Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Bienvenue sur Coin des Jeunes. Non pa m se Abigail Saint-Cyr, se yon privilèj pou m ka kòmanse premye epizòd nan seri nou jodi a. Lamantasyon 3, vèsè 22 ak 23. Seyè a p ap janm sispann renmen nou. L ap toujou gen pitye pou nou. Tankou solèy la ki leve chak maten, konsa tou l ap toujou kenbe pawòl li. Depi nan Jenèz jiska Apokalips, nou jwenn vèsè ki pale de bonte Bondye. Men defwa, lavi a tèlman boulvèse nou, nou arive nou doute oubyen bliye bonte Bondye. Se pou rezon sa, Coin des Jeunes vle envite w nan nouvo seri ki rele Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Objektif seri sa se pou fè w sonje ke bonte Bondye p ap janm fini, menm si bagay bò kote w ap boulvèse. Envite yon zanmi pandan nou pral kòmanse seri sa. Bondye beni w. Sijè premye epizòd la se, Dieu est-il bon? Pourquoi Dieu est-il bon? Kòman nou ka konnen yon moun se bon moun? Nou konnen yon moun se bon moun nan aksyon, jan yo kòpòte yo. Lè yon moun se bon moun, li pa egoyis, li pa rayisab, li toujou renmen ede, eksetera. Si nou di Bondye se son bon Bondye, kisa k fè Bondye son bon Bondye? Ann al gade karakteristik Bondye yo pou nou ka wè si l son bon Bondye vre. Premye karakteristik Bondye se ke Bondye pa janm chanje. Nou jwenn sa nan Ebre 13 vèsè 8. Sa l di e sa l ap fè. Si Bondye fè yon pwomès nan lavi w, li pa, demen si Dye vle, li p ap chanje lide pou di l p ap fè l ankò. Non. Bondye pa janm chanje. Dezyèm karakteristik nou jwenn nan Bondye, se ke Bondye se yon Bondye omniprezan. Nou jwenn sa selon Sòm 139, vèsè 7 a 12. Sa vle di, li toujou la, li pa janm pa la. Pa egzanp, si m ap priye lakay mwen, epi ou menm tou w ap priye jis an Frans, a menm lè a, Bondye gen kapasite pou l lakay mwen e lakay ou an menm tan. So, nou di ke Bondye se yon Bondye omniprezan. Yon lòt karakteristik Bondye ankò, se nou wè ke Bondye se yon Bondye omnipotan. Sa vle di li gen pouvwa, ok? So, si n ap gade nan Jenèz chapitre premye, chapitre 2, nou wè ke jan Bondye te kreye linivè. Li just pale, li di limyè fèt, limyè fèt. Li di pwason fèt, pwason fèt, ok? E lè l ap kreye lòm, li pran labou, l ba l fòm, li just, li annik soufle, epi lòm gen kè, li gen sèvo, li gen zye, li gen nen, li gen dan. So nou wè sa, yon moun ki ka fè sa, se paske li gen tout pouvwa. Yon lòt karakteristik Bondye genyen, nou wè ke li omnisyan. Nou jwenn sa selon Sòm 145, vèsè 5. Sa vle di li konn tout bagay. Sa vle di pa gen anyen ki fèt nan mond lan ke Bondye pa konnen. Sa vle di kit se yon bon bagay, kit se yon move bagay, tout sa k fèt, Bondye te gentan konnen yo. Sa vle di si m ka chita la, Bondye te konnen jodi a m t ap chita la, m t ap fè videyo sa. E l konnen jodi a ou t ap chita lakay ou pou gade videyo sa tou. Yon lòt karakteristik Bondye, nou wè ke li se yon Bondye ki pa janm bay manti. Li pa tankou nou menm, lèzòm ki toujou ap bay manti pou san rezon. Bondye pa janm bay manti. E nou jwenn sa selon Nonb 23, vèsè 19. Dènye pi gwo karakteristik Bondye genyen, se ke l se yon Bondye damou. Jan 3, vèsè 16 esplike nou jan Bondye bay sèl pitit gason ke li genyen pou mwen menm avèk ou. Pa gen moun ki ta gen pitit yo, ki t ap just kite l mouri konsa pou yon lòt moun. Men Bondye tèlman renmen nou, li ba nou sèl pitit gason li, pou nou menm nou te ka gen lavi etènèl. Lè nou gade tout atribi sa yo, nou ka reponn pou n di wi, Bondye se yon bon Bondye. An nou priye ansanm. Senyè Dye, nou ba w glwa ou menm sèl merite paske w se yon bon Bondye. Ou omnisyan, ou omnipotan, ou omniprezan. Ou tèlman renmen nou, ou bay sèl pitit gason w pou nou. Nou ba w glwa ou menm sèl merite. Mèsi Seyè, paske ou se yon bon Bondye. Amèn. Se tout sa m te pote pou ou jodi a nan premye epizòd seri Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. So nan dezyèm epizòd la, nou pral gade si nou di Bondye se yon bon Bondye, nou gade tout karakteristik sa yo, poukisa Bondye kite move bagay rive nou? N ap tann nou nan dezyèm epizòd la.